Mwen salye tout oditè yo, tout fan enkonparab yo, tout super branche ki toujou sipòte nou san relach e ki pèmèt nou toujou ap panse avèk yo pou yon lòt emisyon. Nou kontan antre lakay ou nan lè sa a. Pa bliye se sè pa w, zanmi pa w, Mari ki antre lakay ou nan moman sa a. E mwen salye nou dans le nom précieux de Jésus de Nazareth. Nou sonje ke nan emisyon avan an, nou te pale w de bon zanmi e nou te ba w anpil kritè de baz fondamantal yon bon zanmi. E nou te ba w anpil pwen fò tou de yon bon zanmi. Ke yon bon zanmi dwe sipòte w nan tout sitiyasyon, e sou tout plan, fizik, ekonomik, sosyal, mantal, e espirityèl osi, etsetera. Yon bon zanmi pa dwe pran plezi nan fè bagay ki mal, e ke yon bon zanmi pa dwe fè w bagay ki pou fè w wont. Se pa yon moun ki dwe ògeye, se yon moun ki dwe pasyan, ki dwe pa janm pèdi espwa, e li pa dwe janm chache e wè sèlman avantaj pa l, men ki rejwi avèk ou lè ke w ap rejwi, lè ke ou nan lajwa, e ki kriye avèk ou lè ke ou nan tristès. Nou te pale w ke osi ke yon bon zanmi, li menm, li pa dwe mande anyen an retou, paske lè ke ou deside w yon bon zanmi, ok, ou pa fè l pou resevwa anyen, anyen an retou, ou fè l paske ou renmen sa. Menm lè ke li dwe resipròk tou natirèlman, ok, men ou pa kab atann anyen an retou. Yon bon zanmi plis nan kalite ke nan kantite. E sa fè ke li enpòtan, li enpòtan ke lè w bon zanmi yon moun, ou dwe make pa pasaj ou nan vi moun sa. Paske yon bon zanmi dwe yon pyè enpòtan nan relasyon amikal la. Menm jan yon move zanmi toksik fè anpil dega, fè anpil efè negatif sou yon amitye a, enben se menm jan an tou, yon bon zanmi dwe pote e fè anpil enpak pozitif nan yon relasyon amikal. Ok? Pa egzanp, gen moun ki di ke, a, m gon bon zanmi, men m pa regle anyen pou li, paske nou tout nou nan menm sitiyasyon, nou nan menm nivo ekonomik, youn pa ka lonje men bay lòt. Enben, m ap di w sa, e pa sèlman lè ke w gen kòb ou ka ede yon moun, ou ka ede yon bon zanmi w. Ou gen dwa ba l yon senp konsèy ki vo plis ke de lò. Paske m raple m te gen yon bon zanmi, de bon zanmi ki t ap viv, men lavi a t ap maltrete yo. Youn pa t ka lonje men bay lòt, men yo te toujou gen rèv yo. Youn te konn toujou ap eksplike lòt la rèv li. Epi yon bon lè, lòt la di kèt, men fò w kontinye paske ou twò entèlijan pou ret kote w vle ou rete a. Paske nou, anpil nan nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou toujou gen tandans, depi nou rive yon laj, nou pa t fini lekòl, nou pa ka fini ankò, nou pa ka avanse ankò. Men non, sa se archi fo. Se moun yo k fè nou kwè l konsa, men se pa sa l ye. Enben, bon zanmi an pa t fè la sourde d'oreille, li te tande lòt zanmi an ki te di l kontinye a. E vrèman, li te kontinye lekòl. Au bout de 3 ans, li te kontinye lekòl li. Li rive yon moman kote ke sitiyasyon lavi an pa pèmèt ke li rete nan peyi a. Li vin deside l deplase al viv yon lòt kote. E zanmi an te toujou ap ankouraje l, di l, fò w ale wi, fò w ale, fò w ale. Fè yo ba w papye w pou ka, lè w pati, pou w kapab ale nan lòt lekòl pou w al kontinye etid la. E vrèman, zanmi an te fè sa vre. Li te rive tèmine lekòl li e li te rive aprann yon metye. E konsa l te rive travay pou youn nan pi gwo biwo deta nan peyi kote ke li te rive a. E se toutan l ap rele zanmi an pou l remèsye l du fait que li te kwè nan li menm, li te ankouraje l pou l kontinye lekòl li. Sa vle di, pou montre w ke sa vaut plus que de l'or, paske w te gen dwa bay moun nan kòb la nan moman sa a, li itilize kòb la, li vin nan rive yon moman ke li vin nan mank dajan. Men akoz de yon konsèy ki pèmèt ki li ke li ede tèt li nan nenpòt sitiyasyon, nan nenpòt lè a, li vo plis ke si l te ba l lajan nan moman sa. Ok? E li toujou bon pou nou toujou montre moun nan peche ke nou ba l yon grenn pwason. Paske se pa sèlman ekonomik ou ka ede yon zanmi w, ou ka ede yon bon zanmi w. Ok? Enben, se la nou kite w, nou kwè ke w aprann anpil nan emisyon sa pou jodi a. Pa bliye se te zanmi pa w, sè pa w ki te avèk ou, Marie. N ap retwouve w ankò nan yon lòt emisyon nan ribrik la. Que Dieu vous bénisse.